Good morning, guys! Jodi an nou pral fè yon ti tablèt ansanm avèk mwen. M byen kontan ke nou la jodi an. An nou wè, nou pral fè tablèt la ansanm. Mwen te achte yon kokoye tou an kè nan makèt lan. M te byen kontan lè mwen rive nan makèt lan, m wè gen kokoye an kè. M kase l, m bay mari m dlo an, m rache l. M ap fè tablèt lan an de fason. Sa se sa k rache an, m ap prepare li. Epi m ap montre nou engredyan yo. M genyen sèl, m genyen dlo. Si dlo nou twò piti, ajoute, ok? M gen vanilla, m genyen nutmeg, m bliye kijan yo rele l an kreyòl, epi sa se cinnamon. Cinnamon se, oh, m bliye. Epi m genyen sik mawon, ok? Avèk sa m ap fè li. M pral vide dlo an nan ladan li, epi m ap mete tout engredyan ke nou wè yo la. Si nou bezwen plis, tcheke nan deskripsyon an, n ap wè tout non yo ankò anba deskripsyon an, ok? Toujou mete sèl nan tablèt ou pou ka gou an pou ajoute pi bon toujou. Pa sèlman mete sik sèlman. Epi sa se sa graje an. Sa graje an, m ap fè l espesyal, m ap fè l pi gou paske m te anvi pou m wè li lakòl, ok? So, m gen tout engredyan m yo la, m gen sèl, m gen sik, m gen vanilla, men sa ki pi espesyal ki pral mete yon lòt gou ladan li, se banana. Ok? Men li menm, sa m te montre nou talè an, se te sa an rache an. E toujou tcheke èske pou nou wè si sik nou yo ase. Ladan li, jan nou wè an lan, n ap konnen si sik lan ase. Sa ki graje an, mwen vin mete yon ti rezen ladan, yon ti rezen seche. Epi l genyen, tankou m di nou, banana, bannann, epi m mete lèt pou vin ajoute yon gou espesyal ladan li, paske m te vle li byen lakòl. Pa mete twòp banana, ok? Nan eksperyans pa mwen, m te mete twòp banana, li te vin yon ti jan twò lache, fò m te ajoute plis sik ladan ki te rann li sikre anpil, men m te enjoy li, m te renmen l konsa, ok? Later. Lè tablèt graje an fini, m kouche l byen kouche. Lè m wè l sanble yon dous, m pa abitye avèk dous, se pa dous mwen t ap fè. M pral retire l talè pou m refè l nan fòm ayisyen, ok? Epi sa li menm, li te byen sòti, m gentan mete l nan shape ke m renmen l. So, tablèt lan te gou, timoun, tablèt lan te gou. Eseye l. Pa bliye subscribe, san m pa bliye pou nou subscribe, renmen videyo an, kòmante. Nou wè, m ale m retire l nan shape li te ye an, m mete l lòt fason paske sa m abitye, timoun andeyò m ye. Guys, mèsi anpil, anpil, anpil paske nou la avèk nou sou chanèl lan. Pa bliye subscribe avèk fanmi nou, zanmi nou, pou nou grandi fanmi an, ok? So, m te kontan avèk nou ankò one more time. Bye, I love you all.